Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Peterson Paul. Mwen kontan pou mwen avèk ou ankò yon fwa nan yon nouvèl sòti de Konsèy Espirityèl. Donk, nou te gon seri ke nou te kòmanse ansanm avèk ou otou de peche seksyèl avan le maryaj, nou vle pale de fònikasyon. E nou te konsidere yon ka de yon moun, alò de de moun ki renmen, men ki anvi fè sèks, e nou t ap eksplike kòman ke moun sa yo, yo te kapab rive jere sitiyasyon an, nou te pataje kèlke konsèy avèk yo. Men jodi a, nou pral konsidere yon lòt ka, e ka n ap konsidere a, se ka toujou de moun ki renmen, men sèt fwa si moun sa yo pa rive e jere sitiyasyon an, men yo tonbe nan fònikasyon, e sa ki rive anplis, se ke jèn fi a li tonbe ansent. Jeneralman, e se yon sitiyasyon ki toujou bay anpil pwoblèm legliz yo, e jeneralman paran yo toujou jere l le pli souvan oubyen a 90 pousan, kote ke yo tou deside yo marye de jèn sa yo. Men ki souvan pa yon solisyon. Poukisa l pa yon solisyon? Paske dèfwa de jèn sa yo, yo pa t prè pou yo te marye. Donk se yon aksidan ki rive, tandiske paran yo tou deside pou yo marye yo. Dèfwa legliz konn menm fè presyon sou yo pou yo marye. Presyon an li fèt tout, li fèt tout manyè, li fèt tout sans. E mwen raple m ke m t al nan yon misyon nan Artibonit. Mwen te rantre nan yon legliz, mwen te wè ke te gen yon ban nwa, e lèske m t ap poze kesyon, yo te fè konprann ke ban nwa sa a, yo rezève l pou tout pechadò legliz la. E jeneralman, lòske pwotestan pale w de pechadò, li vle pale w de moun ki nan fònikasyon oubyen ki nan adiltè. E le pire c'est que yo mare yon poul nan youn nan pye ban an. Donk ou kapab konprann ke gen anpil jèn, lòske yo nan sitiyasyon sa a, yo oblije ale nan avòteman, paske yo tèlman pè pou yo pa wont, yo tèlman pè pou yo pa imilye yo an se sans. Donk ou ka imajine w ke moun nan, olye ke li gen lakrent pou Bondye, li vin twouve l nan yon sitiyasyon, pa rapò avèk jan legliz jere sitiyasyon an, jan legliz jere dosye a. Donk moun sa a, anpil nan yo ale nan kesyon avòteman, ki se yon bagay ki ekstrèmeman grav. E sepandan, si lidè yo te trè ouvè, si te gen kidam ki fèt, si lidè yo te mete yo nan yon sitiyasyon kote ke jèn nan, nan kèlkeswa sitiyasyon de peche l ke l ye a, l te ka vin kot lidè a, lidè a te ka akonpanye l jiskaske li soti ladan l, m panse ke li t ap mye ke yon tèl sitiyasyon d'humiliation et de honte. Mwen pa di sa pou mwen ankouraje pèsòn moun ale nan kesyon fònikasyon, oubyen se pa sipòte m ap sipòte moun ki fè peche sa a. Men mwen vle pèmèt ke chak moun konprann ke kèlkeswa peche ke yon moun li fè, donk genyen posiblite pou moun sa a li repanti. E si ke li kapab repanti, olye ke nou voye l jete, pito ke nou akonpanye l pou nou ede l soti nan sitiyasyon an. Donk, li trè enpòtan pou paran yo konprann ke kouri marye timoun yo, li pa yon solisyon. Dèfwa se jèn yo tou ki konn pran desizyon pou yo marye. Donk, paske yo konn panse tou ke bon, piske yo gentan fè peche a deja, yo nan anpil aktivite, yo bloke yo nan tout aktivite yo, epi yo di yo ke pou yo kapab reprann aktivite yo, fòk yo marye. E dèfwa jèn yo marye, men yo pa t janm pran tan pou yo te priye, pou yo te mande Bondye padon pou sa yo fè a. E mwen vle di sa avèk chak moun petèt ki ta nan sitiyasyon sa a, solisyon an se pa kouri marye a. Paske sa ke aksyon ke Bondye ap atann de ou a, se yon repantans sensè e yon desizyon kote ke ou pran pou pa retounen, pou pa tonbe nan sitiyasyon ankò. Kite m rapidman pale w de yon ti istwa. Bib la eksplike yon trè bèl istwa ke nou jwenn nan Lik chapitre 7 apati de vèsè 35, kote ke Jezi al manje kay yon Farizyen ke yo rele Simon. Epi Bib la di ke gon fanm pechrès, Nan tèks la, lè yo pale de fanm pechrès, yo vle pale de yon moun ki tankou yon pwostitiye, yon moun ki ap viv mal, ki nan kominote kote ke l te ye a, yo te rejte pa rapò avèk jan tren de vi ke l t ap mennen. E Bib la di ke fi sa a, li rantre pandan ke Jezi ap manje avèk Simon, yo chita a tab y ap manje. Epi, fi sa a, li rantre, li vini avèk yon pafen ke yo rele pafen de nar. E Labib eksplike ke li pran pafen sa a, li lave pye Jezi, e li t ap kriye, li itilize menm cheve l pou li kapab lave pye Jezi. Non sèlman l pase pafen an, men lam yo t ap tonbe sou pye Jezi, epi li esiye li avèk cheve l. E Jezi te egzòte Simon rapidman parapò a aksyon an pou l te fè Simon konprann ke se fi sa ki ba l yon pi gran akèy. Poukisa? Se paske dam sa, aksyon ke l te poze a, se yon aksyon de repantans. Paske youn nan bagay ki montre yon moun repanti, se ke li gen yon regrè. E le pli souvan, lè w epwouve jan de regrè sa, dlo konn koule nan zye w. E se rezon sa ki fè dam nan t ap plere. Men gen yon bagay ki pi enpòtan ke mwen ta renmen soulinye, ke anpil tewolojyen oubyen anpil predikatè dèfwa konn pa mete aksan sou li. Sa ka rive pa inyorans. M pa di sa pou m ironize pèsonn, men sa ka rive pa inyorans. Pafen de nar la, li te senbolize yon pakèt bagay ann Izrayèl pou yon jèn fi. Paske, selon la tradisyon jwiv, apati de 12 an, yon jèn fi te genyen, yon fi te genyen sa yo rele la matirite relijyez. Lòske l gen matirite relijyez la, kisa paran l fè? Yo achte yon vaz epi yo kòmanse mete pafen presye ladan l. E se la ke w pral jwenn le parfum de nard ki se yon pafen ki itilize nan sans sa a. Rezon ki fè paran yo te konn ap mete pafen pou fi sa a, oubyen pou jèn fi sa a, se paske o kou di tan ke li ap grandi, pafen sa a, li la pou l prepare jèn fi an pou maryaj li. Petèt ou ka etone, ou ka di, a kisa pafen sa pral itil dans le mariage? Ebyen, selon tradisyon jwiv la toujou, se ke pou maryaj yon jèn fi te ka konsome nan epòk la, fòk ke li te genyen ce parfum de nard. E se pafen sa a, li ta pral wen, li ta pral wen, e alò patenè li, oubyen mari li, li ta pral wen li avan ke li rantre an relasyon seksyèl avè l. Ebyen, selon tradisyon an, si jèn fi sa pa gen pafen sa, ebyen, maryaj la, li p ap kapab konsome. Ebyen, sa ki rive anpil medam nan epòk la, se ke gen nan yo ki tonbe nan, ki ta al rantre nan relasyon seksyèl avan le maryaj, gen nan yo ki te pwostitiye, menm jan avèk fi sa ke nou t ap pale w la. Men piske se jwif yo, se jwif medam sa yo te ye, donk yo tout te respekte tradisyon an, paran yo te respekte tradisyon an, sa rive ke moun sa yo ki t al nan sitiyasyon de peche a, enben pafen sa a li ret nan men yo, yo pa jwenn pèsòn moun pou yo wen ansanm avèk li, paske li te rezève pou yon tradisyon espesyal. Ebyen, se youn nan rezon ki fè Simon li te trè fache, paske non sèlman Simon pa t sèlman wè l kankou se yon ak de, jan nou di a, de konfesyon, men l te wè se yon ak denvitasyon seksyèl ke l ye. Paske aksyon sa te rezève pou yon fi ki marye epi au jour de la consommation et des noces, kote ke lòske li nan chanm nan avèk mari li, li ta pral itilize pafen sa, li pa t gen dwa pou l te itilize l sou Jezi, dotan plis ke li se yon moun, yon fanm pechrès ki pa t an kondisyon pou te fè yon aksyon konsa. Men sepandan, Jezi te resevwa aksyon an. Poukisa l te resevwa l? Li te resevwa l paske se te yon konfesyon sensè. Ebyen, ki konsèy ke m kapab pataje avèk kèlkeswa jèn fi, kèlkeswa koup ki tonbe nan sitiyasyon de fònikasyon? Li osi senp ke sa. Si sa rive, pa tiye tèt ou. Al kot Bondye avèk yon kè sensè, epi mande l padon. Men apre ke w fin mande l padon, paske konfesyon pa sèlman regrè e mande padon, men konfesyon li swivi de yon desizyon. Lè w fin mande Bondye padon, deside pou nou konn kòman n ap jere sitiyasyon an. Èske kounye a la, pa bliye jèn fi a li ansent, Èske gon chita pale ki pral fè avèk paran yo? Èske sa ka rive nou marye tou? Sa pral depann. Si ke nou te deja prepare pou nou marye, epi sa rive, bon, nou ka tou pwofite marye. Men si nou pa t ap prepare pou nou marye e ke nou te reyalize ke nou potko prepare, sa konn rive ke jèn fi oubyen jèn gason poko menm fini lekòl li, pa gon pwofesyon. Donk, li ta enpòtan ke nou chak nou rete lakay nou, epi nou aranje nou, nou kontinye etid nou, epi nou fè yon fason ke nou evite o maksimòm ke posib de sitiyasyon de kontak kote ke sèl a sèl pou nou ta tonbe nan yon sitiyasyon konsa, paske yo souvan di ke zonbi goute sèl li pa mande rete. Donk, m panse ke meyè atitid ke ou ta dwe genyen se konfese avèk yon kè ki sensè e pran desizyon pou pa tounen nan peche sa ankò. Mwen espere ke konsèy espirityèl sa li va itil avèk yon moun ki t ap swiv, ki t ap tande. E mwen vle ankouraje paran yo tou. Mezanmi, bon, m konnen sitiyasyon yo dèfwa li difisil. Lè ou gon jèn fi ki fon pitit, dèfwa se pa t sa, se pa t sa w te genyen pou timoun nan, pou l te tonbe nan yon sitiyasyon konsa avan le maryaj, ou te vle pitit ou marye, pou l te marye avèk onè, paske ou konnen Bib la di nan Ebre chapitre 13, que le mariage soit honoré de tous. M panse meyè atitid la se desizyon paran yo, desizyon de moun yo ki tonbe nan fònikasyon an, e dèfwa tou, lidè yo tou, e yo genyen mo pa yo pou yo plase nan sans sa a. Men meyè atitid la se ta evalye e gade èske moun sa yo, malgre yo tonbe nan sitiyasyon sa a, yo tonbe nan fònikasyon, gen timoun ki mete pye, malgre sitiyasyon sa a, èske vrèman maryaj la se solisyon an? Donk, m panse ke vrèman, e si nou reflechi sou sa, n ap jwenn repons lan. E mwen menm pèsonèlman, mwen panse ke li ta mye, li ta mye pou si mesye dam yo te kòmanse yon etid, pou paran yo ta wè kòman yo ta pèmèt ke yo fini etid la avan ke yo marye yo, jis pou yo kapab genyen yon baton nan men yo pou yo fè fas a lavi a. Paske le pli souvan, e maryaj se pa yon mens afè. Lè w fin marye, donk responsabilite nan maryaj la, li mande yon sètèn preparasyon o preyalab. Mèsi bokou dèske w t ap swiv ti konsèy espirityèl sa a. Mwen swete ke li va itil avèk yon moun ki pral swiv, ki pral tande. E nou kase randevou pou yon lòt sòti de konsèy espirityèl. Se te zanmi w, frè w, Pastè Paul Peterson. Babay.